Salut zanmi m, salut Facebook, kòman nou ye? Bon, jounen an la, mwen pote yon ti eklèsisman pou nou sou kesyon de vwayaj Ayiti-Brezil la. M ap mande, silvouplè, prete atansyon byen de sa ke m pral di a la. E m ap mande w anvan tou, si ou potko abòne avèk chanèl nou an, fè sa kounya. Si w potko abòne ak paj nou an la, tou fè sa kounya. E pa bliye ke nou genyen chanèl sou YouTube e nou genyen sou Facebook. Ok zanmi m. Ebyen zanmi m ap fè w konnen ke e silvouplè si w potko abòne avèk paj nou, avèk chanèl nou sou YouTube oubyen avèk paj nou sou Facebook, fè sa kounya la zanmi m. E ankò pa bliye, pataje videyo nou yo e kite yon kòmantè si w bezwen di yon mo e pa rapò avèk an de videyo a zanmi m. Ok zanmi m. Ebyen zanmi m, e an nou e antre nan tout ti detay. Ben, gen anpil moun ki k ap poze m kesyon, k ap rele m, k ap poze m kesyon de a Jameson e bagay sa yo, mwen te depòte, e bagay sa yo, pandan m te pran kontak m te depòte, m Ayiti, kòman m ka fè pou m vin Brezil? Bon, m ap fè nou konnen plizyè aspè, plizyè bagay. Zanmi m, si ke yo te depòte w, yo te depòte w, pyès ou, rezidans ou te gen Brezil te ekspire, bon, mwen dezole pou ou, mwen p ap ka fè anyen, anyen nan ka sa. E si pyès ou te ekspire, yo depòte w a tout pyès ou tou ekspire, bon, mwen pa wè ki mwayen ke m te kapab di w pou pase vwa legal. Konprann? Vwa legal la li pa fasil pou pase ditou, ditou, ditou. Bon, se yon sèl ti pati m wè ki te ka bon pou ou, pou yon moun konsa. Kijan ke l ap ye zanmi m? Lan pati sa, pa bliye ke, menm ke yo depòte w a tout pyès ou ekspire, sa pa vle di ou pa gen chans ditou pou tounen. Lè m di w dezole, sa pa vle di ou pa gen chans, men sa ou p ap ka patisipe nan vwayaj ke m ap fè yo nan moman an la, ki se vwa legal la. Ou konprann? Paske ou te gentan gen rezidans, ou te gentan gen viza deja. Ebyen, moun sa yo sipoze tann lè gen vwayaj, e lè m ap fè moun pase pa Sendomeng. Se mwayen sa ke moun sa yo kapab jwenn pou yo pase, pou yo antre Brezil ankò. Konprann? Sa vle di, menm ki pyès ou te ekspire, se vre, men ou ka pase pa Sendomeng paske ou p ap pase vwa legal, ebyen ou ka pase pa vwa sa pou antre Brezil ankò, e lè w rive w a renouvle pyès ou. Ok? Ebyen, se pati sa sèlman nou genyen. E si ke ou gen yon moun konsa, ou ka just kontakte nou, pa gen pwoblèm, n ap ba w plis detay toujou sou pwosesis la. Ebyen, ou menm ki te depòte avèk rezidans lanmò ki pa t ekspire, ebyen, zanmi m, li fasil pou tounen ankò. Se just, si rezidans ou tou lanmò, se just achte tikè w, achte tikè w, achte biyè w, epi tounen Brezil. Konprann sa m di w lan? Ebyen, ou menm ki Ayiti, ke ou gen fanmi Brezil, ki vle regle pyès pou ou men ki potko janm vin Brezil la, se avèk moun sa yo nou enterese nan moman sa la. È di moun sa yo pou nou kapab fè yo jwenn viza a fasil fasil. Ok? È di mwen vin fè videyo sa, mwen mete sa yo klè pou nou, pou chak moun wè ki pati ki enteresan pou yo, ki pati ki pou yo. Ok? Ebyen, e pou le moman la, se moun ki Ayiti e ki gen fanmi Brezil, ki vle vin, ki vle antre, e tankou moun ta di yon fanmi Ayiti Brezil. È di yon moun Ayiti ki potko janm vin Brezil deja. Ebyen, moun sa a, nou kapab fè li jwenn viza a Brezil fasil fasil. E ankò, ou menm ki gen difikilte, ou menm ki gen difikilte pou jwenn viza dominiken, se just tcheke nou, rele nou, epi n ap ba w sa fasil fasil. E m ap di nou sa deja. Tout sa nou gen bezwen, se just rele m tout pyès Ayiti nou gen bezwen, m pa bezwen konnen tès kowona, tout sa nou gen bezwen, tcheke nou, epi n ap ba ou tout ti detay yo, ok? N ap ba ou tout ti detay yo, san pwoblèm.